Bonjou, bonswa tout bèl fanatik mwen yo, kòman nou ye? Fleury Vibes Santé lakay ou pou yon nouvo videyo. E videyo jodi a guys, son ti try on haul, ok? Kote m pral mezire rad pou nou, kèk rad ke m te achte, m pral mezire pou nou, pou n kapab di m si yo fè m byen, etc. So mes amours, anvan m ale pi lwen an videyo sa, ou menm ki abone a chanèl la deja, m ap di w mèsi, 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 mèsi paske w abone a chanèl la, ou pataje, ou like, ou abone. Mèsi anpil de tout cœur guys, m pa konn kòman pou m di nou mèsi paske nou fè m rive a 89 abone. So mes amours, ou menm ki poko abone avèk chanèl la, m espere ke se videyo sa ki pral fè w abone guys. Nou konn jan ti abone nou yo enpòtan pou Fleury Vibes. Ak Fleury Vibes, n ap vibes tout kote n pase. Ok? So mes amours, jodi a mwen pare pou m pote ti outfit sa pou nou, kèlke rad ke m te achte. Ok, m di poukwa pa, m pa mezire avè nou, m pa montre nou. Petèt gen nan nou ki gen dwa kòmsi, m pa di m pral abiye moun non, men gen nan nou gen dwa kòmsi gen yon ide pa rapò avèk sa m ap fè an. So, nou konnen videyo sa yo m renmen fè yo. Ok guys? So guys, pa bliye peze klòch notifikasyon pou ka toujou okouran de tout nouvo videyo ke Fleury Vibes ap gen pou poste guys. Gen bèl, bèl, bèl videyo ke m ap gen pou m vin avèk yo. So rete standby pou tann videyo sa yo guys. Èske nou wè jan ti rad sa fè m byen? Moun ki konn Fleury Vibes lontan, èske nou wè? M pa konn si nou wè byen, ban m montre nou guys. Yes. Moun ki konn Fleury Vibes lontan, nou pa wè Fleury Vibes gwosi? Yes. Guys, mwen gwosi. Ok guys, mwen gwosi, m ap montre nou kisa k fè m gwosi guys. Ane 2024 la m te toujou di konsa ke, ane 2024 la m te toujou di konsa ke mwen pral travay sou kò m, mwen pral travay sou mwen menm an swa, kisa m vle fè nan lavi m, kisa m vle aksantye sou yo nan lavi m, ok. M te deside fè tèt mwen pi bèl ane sa, m te deside travay sou kò mwen, fè kòmsi pou m rann kò m jan ke m ta renmen l ye an, e mwen reyisi sa guys. Nou kapab wè diferans lan, ok. Ban m montre nou guys. Ok, anvan m kòmanse videyo a, m te di ke m ap montre nou sa, ok. Mwen gen yon egzèsis ke m fè paske mwen pa ale nan gym, poukisa? Paske mwen m pa kwè ke m kapab al fè spò nan gym, paske m toujou ap bouke. Nou konnen ti istwa sa, m toujou ap bouke, m santi m bouke, kè m bat fò, bagay sa yo. M pa ka fè anpil egzèsis. Donk pou sela, sa pa anpeche ke m pran inisyativ, guys. M pran inisyativ kote ke mwen fè spò lakay mwen. M monte sou entènèt, m chèche ki spò m ka fè lakay mwen pou m kab ranfòse la. M te toujou gen bèl fòm, guys. Men ki spò m fè, m pral montre nou. M kanpe konsa, m mete pye m devan, epi m fè konsa. Uno, dos, tres. Èske nou wè jan dèyè m ap monte? Twa, kat, senk, eksetera. Epi lè m ale, m fini, m pran lòt bò a, m fè uno, dos. Bon, m fè l pa bat pou n ka wè. Tres, cuatro, cinco. Ou fè l a tou lè de bò yo. Nonb ke ou fè avèk sa, ou fè l a sa a tou. Fè uno, dos, tres. Se konsa m fè l, guys. So, e konsa m fè spò a lakay mwen. Pa gen a sortir de la. Li bay bon, bon jan rezilta, mes amours. Bon jan rezilta. So, epi tou, mwen oze, ane sa, eseye kèk bagay ke m, kòmsi m pa t manje lontan, lontan, lontan. Mwen retounen manje yo ankò avèk prekosyon, ok, paske nou konnen pou moun ki pa konnen, m gen ti pwoblèm kòmsi estoma, m pa ka manje tout bagay. Men m eseye pran ti kal, ti kal, sa fè, paske sa fè lontan ke doktè mwen ke retire m sou sa, sou dyèt, sou rejim. Donk, m kòmanse pran de bagay nou kapab wè diferans la. E mwen renmen kò m jan m ye an, guys. Mwen renmen kò m. Mwen renmen kò m jan m ye an, ok? So, m p ap pale anpil. Ann kòmanse outfit lan. M pral montre nou premye abiman ke m ap mezire. Ok? Men abiman, guys. Ti wòb sa. M pral mezire l pou nou. An stil pantalon, guys. Ya wè. M pral mezire l pou nou epi n ap wè kòman sa ye. Sa se premye outfit la, guys. Nou wè jan l fèt. Twal la vrèman bèl. Lè m wè ti rad la, m tèlman renmen. Sa se do an. Ok. Ok. Li pa tèlman kole sou mwen. Ok. Li pa tèlman kole sou mwen. E se konsa mwen renmen l, guys. Li sexy. M te toujou di konsa se swa m mete l konsa. Oubyen, mwen mete l avèk yon ti tèt vès. Men kòm m pa gen ti tèt vès ki kout, kòmsi m p ap mete l avèk vès long, m mete l avèk ti vès kout. Si m pral yon kote fòmèl, m ka mete l. Si m pa pral yon kote fòmèl tou, m ka mete l. Se sa ki enteresan pou mwen ladan l. Mwen renmen koulè an paske koulè an ale avè m anpil, ok. Mwen renmen l guys. Li pa twò kole, li vrèman bèl. Period. Ok. N ap pati pou dezyèm outfit la guys. Men dezyèm abiman guys. Twal la swa guys. Waw! M tèlman renmen tisi an, tisi an kenbe cho guys. Ok. Mwen pran medium an nan jip lan paske jip lan te twò sere epi small anlè a guys. Ok, se pa sou Shein, se pa online ke m achte l, se isi an Repiblik Dominikèn ke m achte l nan yon plas sa ki rele Plaza NZ. Mwen renmen achte nan store sa. Tèlman l gen bèl rad guys. E m se yon moun ki selektif. Sa nou panse de abiman sa? Li pa twò sere sou mwen paske m vle mete l avèk tenis, genre de choses comme ça. Epi tou, avèk ti sandal sa guys ki tèlman ale avè l. Oh my God. M renmen detay la. M poko menm mete l menm wè. So yeah, li pral avè l. So m di, si m ap mete l an sandal, m ap mete l avè l. Li gon po cuir guys. Vrèman cute. Èske nou wè tisi an guys? Li swa. An m fè bak pou nou. Ok. So yeah. Di m si nou renmen l guys. Fè yon kòmantè, di m si nou renmen l, ok? So guys, èske nou wè jan chapo fè m byen guys? M pa renmen antre l paske perik lan ti jan twò bagay, m te ka antre l plis, ok. So lè m ap mete, m ap mete l ak gwo zanno, se sur. So m te pote ti valiz sa avè l guys, m ka mete l Konsa. Ok. Oubyen m ka fè l konsa, guys. M ka mete l a tenis, m ka mete l a sandal. Sa se jip kreyon. On jip vè oliv, nou wè l deja. Men m te vle montre nou plis ti mayo sa, guys. Guys, m renmen ti detay sa. Ti detay sa. Di m kòmanse gwosi. So, kounya m ka mete rad san soutyen. Jan de rad sa yo, m menm pa wè yo ak soutyen. E jan de stil sa yo, se nòmal pou mete l san soutyen. M santi m konfòtab ladan l e m renmen l, guys. Ok? M renmen l. Rad la fè yon sèl akò m, guys. Nou wè? Yes. So guys, m espere ke nou renmen outfit sa. Ok. Ti mayo an se m te vle montre nou. So, m renmen l avèk jup sa. M gen 3 jup konsa guys. So, on vè konsa, on vè 3 frans epi on nwa kreyon. Ok. M toujou di sa, yon fi pa oblije kale kò l twòp pou l sexy. Ok. M toujou di sa guys. On fi pa oblije kale kò l twòp pou l sexy. Ok. So m sexy. Sexy nan tout sans mwen. E lè m ap chwazi rad, m chwazi rad ki fè m byen, rad ki fè m plezi. Depi kè m pa fè zi pou rad lan, m p ap achte l. Ok. E konsa m ye. Tout rad ke m gen, m renmen yo. Yes. Epi yo fè m byen guys. So ou menm ki ap swiv videyo sa, di m si w renmen abiman sa. Si se ou menm, si w t ap nan store ou t ap achte l, ou t ap fè l, ou t ap konbine l konsa. So di m mes amours. N ap prale pou outfit 4. Nou konnen m pa t konn met rad, gwo rad tou. M konn met gwo rad, guys. Ok? M konn met gwo rad. Li pa fasil men m ap mete l. Depi m wè stil la fè m byen, m ap mete l. Ok? So, bonjou ma chérie, kòman ti bò la? Ou konprann? M met jan de rad sa yo. Sa se on pantalon. Gwo pantalon yo, guys. M pa menm konn kòman pou m rele yo. Camouflage, je sais pas. Men, li pa sere m ditou. Ou wè? Li pa sere m. Li lach. Men kòman pye a fèt. Li gon ti fann la. Ok. Lè m ap mete l, m ap mete l avèk tenis blan. Epi m te wè ti mayo sa fè lafè pou m te mete l avè l avèk yon tenis blan. M te ka mete l a tenis nwa tou, men m prefere mete l avèk tenis blan, guys. So, n ap di m si stil lan fè m byen. Se premye fwa m ap fè stil sa, gwo mayo, pantalon laj, etc. Mwen wè stil sa kòmanse fè, kòman m te ka di sa, enpak sou moun, bagay sa yo, m wè plizyè moun fè l. M di ban m pran stil sa yon fwa pou m wè kòman m ap ye ansanm avè l. Ok, m ap met tenis blan, tout bagay. So, di m kisa nou panse mes amours. Èske nou wè ti bòdè a fè m byen, guys? Bref, nou prale pou outfit pou senkyèm ou katriyèm? M pa sonje sa m te di, guys. Fè m nan kòmantè di m sa m te di, paske m pa sonje konbyen outfit. Nou prale 1, 2, 3, 4. M panse e 4. So, m prale pou 5. Yes. M pral montre nou, m ap mezire l avèk yon lòt ti mayo ki pi kole, pou m montre nou diferans si m mete l avèk yon gwo mayo, avèk si m mete l avèk yon ti mayo ki pi kole sou mwen. Men ni mes amours, m deside montre nou avèk ti mayo sa, ok, trè sexy, trè nice. M kwè nou te wè ti mayo sa deja, ok. Men m deside montre nou avè l, kòman m t ap abiye ansanm avè l, avèk bèl ti valiz sa, guys, ok. Li gen chèn, nou ka mete l konsa. Nou ka mete l konsa. Ti valiz la san lè viktim nan men. Ok. Ou ka mete l konsa, swa w fè yon ti soti, kòmsi swa w abiye yon jan ki klasik. Mwen menm mwen mete l konsa paske m se yon jean ki sou mwen, mes amours. Ok. Yes. Ankò yon fwa, m t ap met tenis blan ansanm avè l oubyen sandal blan. So, e sa m te vle montre nou. Ki diferans ki genyen lè ke ou mete l avèk yon ti mayo kole sou ou. Ok? Yes! Nou pati pou lòt outfit lan, guys. Guys! Konbyen n a ban m sou 10 pou abiman sa? Mari m tèlman renmen nwa e wouj, guys. Gon update m pa t janm ba nou. Mardi 16 se anivèsè maryaj mwen avèk mari m. So guys, m panse ke l ap mennen m soti, mwen pa vrèman konnen kisa, kòmsi m ta di w, m gon presantiman, paske l ap pale de sa anpil, de anivèsè maryaj nou, 16, l ap pede pale de sa. Pou mwen li nan tèt li, m pa konnen. Men m tèlman konnen li renmen nwa e wouj, m te vle fè l plezi. M pa konn kisa nou panse de abiman sa. Li poko ap wè mi, wi, m pa konn kisa nou panse de abiman sa. Di m sa nou panse. Mwen renmen l anpil, guys. M ta achte ti bagay sa. M tèlman renmen l. M gen enpresyon m ap pran yon lòt, guys. Tèlman m renmen l. Ok, li fè klas, ou ka soti avè l, ale nenpòt ki kote, guys. Ti sware ou bèl ti sandal ou. M pa konn si pou m mete l avèk yon sandal wouj oubyen avèk yon sandal blan. Non, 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 sa se krèm. Oubyen avèk yon bèl ti sandal krèm byen briye, oubyen yon sandal nwa. Kite yon kòmantè pou di m a ki sandal ou panse ke li t ap mye frape, wouj, krèm oubyen nwa. Sa yo se krèm, se sa k fè m di krèm, ti valiz krèm, bagay sa yo. Oubyen nwa, oubyen wouj. Kite kòmantè w lan di m. Mwen m poko konn a kisa pou m ta mete l. Men nou kapab wè jup lan. Ok. M vrèman, vrèman renmen l. Kounya mes amours, m pral montre nou si m mete l avèk yon lòt jup, kisa n ap prefere ant 2 jup sa yo. Se toujou jup nwa, men kisa nou t ap prefere, jup bonbe a oubyen jup plake a. Tann mwen la, m ap vini. Men jup plake a mes amours. Sa se jup plake an, guys. Kòman nou wè l? Kisa nou prefere? Jup bonbe a oubyen jup plake a? Kite nan kòmantè pou n di m sa nou prefere. Mwen menm, m prefere youn. Ok, m prefere youn. Men, m p ap di nou, m ap tann nou di m pou m wè si nou gen menm ide ansanm avèk mwen. Ti jup sa m te mete l, guys, nou wè? Ban m met yon talon pou m wè si n ap wè l pi byen. Ok, met yon talon pou m kapab wè jup la pi byen, guys. Ti jup sa, guys, m soti avè l, menm chita m pa ka chita. Menm chita m pa ka chita, guys. Anfèt, m t al nan yon mall, men m pa t konn si m ta prale bezwen kòmsi al labank al retire yon kòb. Epi Kahelo te gen pwoblèm, nou antre nan bank lan, lè m chita. Se yon bagay chita, se chita avanse, avanse, avanse. Liy nan se kòmsi ou ka chita, w ap avanse, jiskaske w rive devan kesye. Gade guys, m konsa. M pa t soti pou m t al chita aba konsa. So mes amours, lè m ap mete l, m ap jis mete l avèk yon ti kolan pou lè m chita pou m pa gen pwoblèm pou moun pa wè anba rad mwen, ok. So men li. Li klere, guys. Na di m, se te dènye outfit lan, guys. M ap montre nou yon lòt rad ke m panse mete toujou sa. Men m pa konnen a kisa pou m mete l. M pa vrèman gen yon ide a kisa pou m mete l. Men li, guys. Paske m panse, si m ap soti, se aswè. Nou wè? Vrèman sexy e vrèman kale kò, guys. Men do rad la. Konsa sèlman l fèt. Ok? So, pou mwen koulè sa yo, se plis le soir yon moun ka mete yo. Se plis le soir. Paske koulè, le soir koulè sa briye anpil. Mwen menm sa m te panse, m te panse mete l avèk woz. M pral montre nou ki woz. Tann mwen. M pral montre nou ki woz de. Men li guys, m te panse mete l avèk woz sa. M pa konn si nou wè. M te panse mete l avèk woz sa paske se zong sa m t ap met nan men m. Oubyen m pa konn ak kisa pou m mete l. Men m te panse ke woz sa ap fè l byen si m mete yon bèl, kòmsi yon gwo zanno woz. Epi m mete zong woz, m met valiz woz, menm koulè an. So m t ap mache avè l pou m te ka pa twonpe m de woz. M panse ke kòmsi li t ap fè lafè. Epi m pa konnen, di m si pou m mete l pa egzanp avèk sandal pla oubyen avèk yon sandal ki gen yon ti talon tou piti. Ok guys, m vrèman pèdi, m pa konn kisa pou m fè. M te anvi mete sa m sot mete a la, wouj e nwa lan, oubyen mete bèl ti wòb sa ki fè sexy, ok, ki fè date, ki fè jan de bagay sa yo. Tou lè de dayè. Men di m. Ok? So, se te dènye outfit lan, m montre nou rad lan. Kounya ban m pale avè nou. M te vrèman kontan avè nou jodi an, paske sa fè, m te pwomèt nou ke m ap pote videyo pi souvan pou nou. Gen anpil moun ki di konsa, oh, Fleury Vibes, ou manke m bagay sa yo, nou pa wè w nan videyo, nou abòne men nou pa wè w nan videyo. Guys, m ap pot plis videyo pou nou. Gen anpil bèl videyo, gen anpil bèl vlog ki gen pou vini. M ap pote videyo pou nou. Men sa m ap mande pou nou fè pou mwen, guys. Abòne avèk chanèl lan, pataje chanèl lan, mande lòt moun abòne avèk chanèl lan, guys. Paske sa mande chak YouTuber yon efò pou ka fè yon videyo, ok? Tankou la m kite yon bagay pou m fè, pou m fè videyo. Apre m pral fè sa m gen pou m fè, ok? Tan nou kwonometre. So, panse pou mete yon contenido, panse pou mete yon kontni, sa mande tout YouTuber ki fè, tout YouTuber, tout moun ki fè YouTube, konnen sa m ap pale a. Li mande anpil sakrifis, li mande pou pasyone de li, li mande tan. Ou menm tou k ap gade l, lè w fin ri, ok, lè w fin enjoy ou, just like. Pa avanse videyo a paske li pa bon pou nou. Just ba l like lan, kòmante, ankouraje moun nan, di l sa w panse, felisite moun nan, etc. Pou moun nan ka toujou anvi mete enèji sa nan chak videyo ke l ap gen pou l pote pou ou. Se sèl konsa w ka ede l. Ok? So, m panse si nou fè sa pou mwen, m ap kontan, m ap kontan, guys. Ok? Se youn nan rèv mwen pou ke mwen m rive, mwen monetize, mwen gen fan, m ap fè videyo pou moun, moun ap di m ke yo kontan, m ap destrese moun. Sa enpòtan pou mwen, ok? So, m te kontan avèk nou. Mèsi paske nou te gade videyo sa. M te kontan pote l pou nou tou. Mwen enjoy e m espere ke w enjoy tou. Ok, pa bliye like, pataje, abòne. Peze klòch notifikasyon an tou. M p ap janm bliye di nou sa pou n pa rate videyo m, ke m ap gen pou m poste trè byento. Je vous aime mes bébés. N ap wè nan yon pwochen videyo. Fleury Vibes renmen nou anpil. Epi, Bonjou, bonswa, tout bèl fanatik mwen yo, kòman nou ye? Fleury Vibes santre lakay ou pou yon nouvo videyo. E videyo jodi a guys, se yon ti try on haul. Ok? Kote m pral mezire rad pou nou, kèk rad ke m te achte. M pral mezire Mwen pran medium pou n kapab.